Hello. Hello, hello, hello. You know, you know, you know, you know who is that? It's Benji Perrot. Chilling, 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 chilling outside. Yes, sir. You know, today I have something to tell you. That thing not gonna be long, like I always say. But I'm about to tell you that, are you want to be someone that important, or you want to be someone like just yon moun ap chache? Hey, avan m ap pale. Ou anvi enpòtan? Oubyen ou anvi yon moun ke y ap jwenn tout kote? Pale avè m. Si w vle yon moun enpòtan, ou gen yon kritè pou genyen, ou gen yon kalite bagay pou mete sou pye, ou gen yon kalite moun pou chill ansanm avè l, ou gen yon kalite moun tou pou pa chill ansanm avè l. Period. E si w vle yon moun yo jwenn tout kote, ok, it's gonna be fine. Y ap jwenn tout kote. Se menm jan, yon bagay ki ra, li vann pi chè. Yon bagay ki enpòtan, li vann pi chè. Yon bagay yo pa jwenn nan tout magazen, li vann pi chè. Ok? E sa fè w konn tande gen rarte sou mache a, epi oubyen moun ap di ap fè mache nwa, se paske bagay la bon, li enpòtan, e li vann pi chè. So yo pa jwenn tout kote. Ebyen menm jan, si w menm ou vle enpòtan, ou vle jere tèt ou, ebyen gon sèl jan pou jere l. Vin ra. Ou sipoze ra. Gen de fwa y ap chache w, fò y ap mande, entèl, ou pa wè entèl, ou pa tande entèl, m pa janm tande entèl. Lè yo vin wè w konn kòman bagay la pral ye, yo pral kontan wè w. Lè yo vin wè w konn kòman bagay la pral ye, yo pral apresye lefè ke yo rewè w ankò. Men depi yo wè w tout kote, yo pase la, yo wè w. Yo vire la, yo wè w. Yo tcheke la, yo wè w, ou vin pa enpòtan ankò. Ou vin pa gen menm valè a ankò. Yo p ap jere w menm jan. Yo p ap konprann sa w ap di a menm jan. Paske yo jwenn ou tout kote. Ah, misye, depi m bezwen l, m jwenn li. Ah, m konn kote pou m jwenn li. Sa tout kote. Sa yon paspatou li ye. Ou konn wè bis Ayiti yo, yo rele sa yo paspatou. So, bat pou pa mete tèt ou nan nivo paspatou a. Bat pou pa mete tèt ou nan nivo pou y ap jwenn ou tout tan. Paske depi yo jwenn ou tout tan, pa gen respè ankò. Depi yo jwenn ou tout tan, pa gen menm lanmou ankò. Hey! M pa konn a kiyès m ap pale. But bat pou toujou mete w nan pozisyon. M pa di w al fè stil sou moun non. M pa di w al retire tèt ou kòmsi pou si yon moun ba w fè yon bagay pou li, pou w pa vin fè pòz kòmsi e ou enpòtan, ou this ou that, ou pa vle fè. E pa sa m di. Pandan w ap respekte moun, w ap respekte valè moun, w ap respekte sa moun ba w fè, pa drive kay moun, pa drive tout kote, pa poste tout kote, pa al chita tout kote. Paske lè y ap gen bezwen pou yo chita avè w la, y ap di, hey mesye oubyen hey madam, ou gon ti tan pou mwen, nou ka pale yon bagay, nou ka chita, nou ka, wè, wè, ban m yon lòt bagay ankò. Gen, hey! Look at the kitty! Gen de moun ou wè ou kwaze nan lari an, pou l eksplike w yon bagay, ou konn sa l fè, li mennen w nan yon restoran, oubyen li mennen w nan yon bar, li di w, let's talk about something. Men lè w pa enpòtan, lè kòmsi li jwenn ou tout kote, ou konn sa k genyen, kote l kwaze avè w la, li rele w, hey, tèl! Fè yon bri. Epi l di w vini m pale w. Yon bagay m eksplike w wi. So, li pa bezwen konn sa w pral regle ak sa w pa pral regle. Li di w, li kanpe w la, kote la, l pran tout tan w. M konnen w konn sa m ap di a. Men aprann konnen ke gen de bagay w ap jere, gen de moun ou, gen de valè w bezwen ba tèt ou, fòk ou mete valè sou tèt ou. Se valè ki rekonèt valè. Sa vle di si w pa ba tèt ou valè, ou pa aprann yon bagay, ou pa bouste tèt ou, ou pa ouvri yon biznis, oubyen ou pa ap travay yon nivo, ou pa pran pwomosyon, ou pa, gen de bagay kòmsi ou pa fè pou tèt ou, pou non ou, pèsòn nan antouraj ou, te mèt se madanm ou, te mèt se pitit ou, te mèt se mari ou, te mèt se fanm ou, yo p ap ba w menm valè a tou. Hey, this is Benji Perrot, chilling, chilling in the yard.